pou nou ka aji jodi a. Ok? Guys, gen lontan nou pa wè m, gen lontan m pa monte sou. M pa mete videyo, sa gen prèske 3 oubyen yon mwa m pa poste. M apèn poste yon videyo la, so m deside pou m poste yon lòt videyo pou nou nan semèn k ap vini an. So m di bon m fè yon ti vlog pou nou, m pral sòti. M prale nan restoran fanmi. Epi m di ban m fè yon ti videyo. Pandan m pral nan restoran an, m ap mennen nou ansanm avè m. Aktyèlman la li 6 è 59, prèske 7 è, nan ka 1 minit pou 7 è. So n a deplase a 7 è 10, 7 è 20, paske fò m benyen, pou m pase ti bagay nan vizaj mwen, pou m mete rad, m gentan fin abiye demwazèl mwen an. Mari m poko fin di an. So, nou pral nan restoran. A nou 4 la, nou 4, nou 4 la, 2 timoun yo avèk nou join nou jodi an. E, yeah. M pote ti vlog la pou nou. Anvan m ale pli lwen, m ap di tout moun ki deja abòne avèk chanèl la yon gran mèsi, mèsi. E ou menm k ap vin abòne avèk chanèl la, m ap di w byenvni, byenvni. Ok guys, pa bliye, lè nou gade videyo guys, please toujou mete yon kòmantè, mete yon ti like pou mwen, epi pataje videyo, sa fè m plezi anpil. E konsa n ap ede m agrandi chanèl la. Ok guys, m pral benyen. Aktyèlman la m nan douch, ok. Depi nou wè ti bagay sa, lè m fin benyen, m ap montre nou rad m pral mete sou mwen. Aprè sa, m ap abiye, n ap wè. N ap mete ti kal pa ti kal, jis yon ti vlog k ap two kout, ok. Jis nou wè. Ok guys, m p ap rete pale anpil, mwen pral benyen. Pou m ka gentan mete rad sou mwen, paske gentan 7 è, m di 7 è 20 n ap deplase, m poko konnen. M ap kouri al benyen pou m kòmanse mete rad sou mwen. Ou konnen lè fi ap abiye, yo pran tan pou yo makiye, pou yo sesi, pou yo sela. So, m ap kouri al benyen, epi m ap pran nou back. Bye. Ok guys, mwen fin benyen. M al mete rad sou mwen kounya. Yeah, m fin benyen, m al mete rad sou mwen. So, m te di nou m pral montre nou ki rad m ap mete sou mwen. So, ok, sa se rad la, koulè a, epi l gen yon gwo bagay m ap mete sou li. Lè m abiye n ap wè. Epi m ap pote ti sak sa. Epi m ap mete sandal Louis Vuitton an. M panse m te montre l nan yon videyo, m panse tout moun ki konnen l. Ok, se sa m pral mete. Nou p ap wè chèn, nou p ap wè anyen. N ap jis wè yon pafen. Pafen nan. M pral mete pafen sa. M pral mete pafen sa. Yeah. M pral mete ti dlo a ansanm avè l. So, yeah. Se sa yo mwen pral mete. M prale seche kò m. Nou wè bagay aksidan, m te fè yon aksidan. Vwala, kò m make aksidan. So, talè n ap wè lè m fin abiye m. Ok guys, lè m fin abiye n ap wè talè. Bye. M resi pa gon ti bri bò kote m. Kounya guys, mwen fin pase poud la jan m ta gade m oblije te retire pwa m paske mari m nan te la. Pale la nan telefòn. So, m fin pase poud. M pral montre nou yon bagay. Sa, se pou m pase nan plim je m. Ok, kankou maskara, men li ede plim je w grandi. Plim je m pa kout. Men met yon ti fo plim je ankò. M te met yon fo plim je. Mwen moutre nou. M ap met moutre nou foto kote m te mete fo plim je. M pa konn si m gen toujou. Men m ap mete paske m gen. Se nan maryaj m ta prale m ap mete ti foto a tou piti. Men moun sa yo te mete yon medium pou mwen, m pa t konn si l t ap long konsa. Men si m te konnen m t ap mete yon small. Medium nan ta ti jan twò gwo pou mwen menm. Epi m annik vini m tou retire l. M wè 2 grenn kwochi nan je m, kounye a m tou retire l. Bagay ki te ka fè m yon semèn, 2 semèn, men kote m t al mete l la genlè m pa t pran tan pou l te seche nan je m paske m te prese, m ta prale jis Nouyòk nan maryaj la ki fè depi lakay mwen, m wè gen grenn ki kòmanse ap sòti epi lè m fin sot nan maryaj la m tou retire l nèt. Menm jou aswè a. E kòmsi m pran yon 20 dola m jete. Yon 20 dola m pran m jete. M ap remete l ankò, lè m ap remete l, m ap mete l nan okazyon kote m pa pral sòti pou m ap kouri. M ap jis mete l davans. Ok. Ok guys, mwen fini. Mwen fini. Jan w wè la m fini. M pa konnen m anvi mete sandal sa. Men m tande m pral mache. M pa vle al sentre pye m ansanm avèk lòt bagay. Sa se wòb lan m t ap di nou an. Sa se wòb lan ki sou mwen. M pral montre nou sandal la. Epi valiz lan m poko met bagay ladan l. So, vant la ap desann, ok, vant la ap desann, l ap desann. Lè m konsa, li parèt gwo. Lè m konsa, li pa tèlman gwo. Paske li te pi gwo. M pa konnen lè m fin manje l pral detire m. Yeah. Bon, mwen montre nou sa m t ap mete an. Se sa m ap mete an. Yon gwo rad. Li long. Li long. Like that. Mwen mete l pou nou wè. Konsa. Yep. Ok guys. Konsa. Rad la ye. So, yeah. Se pou vant la pa parèt. So, se konsa. Ok? Rad la vrèman long. M pral montre nou sa ki nan pye m. Apre sa, m pral mete bagay nan valiz mwen. N ap tounen talè pou m ka montre nou bagay ki nan pye m nan. Talè. Ok guys, mwen fini. Men ti valiz mwen bò kote m. Ok, men ti valiz mwen bò kote m. Mwen fini. Mwen montre nou bagay pye m nan. Sandal sa. Sa e sandal sa m t ap di nou an. M ap mete an. Mwen ale avèk rad la. So, se li menm mwen mete nan pye m. Ok, se li menm mwen mete nan pye m. Apre sa, men mwen. Men mwen, guys, men mwen, men mwen. Men ti valiz mwen, men pye m. Ok? Kounye a nou pral deplase talè. M ap tann mari m nan fini pou nou ka deplase pou nou ale. M tande gen de twa lòt moun k ap vini tou. M panse lè m rive nan restoran m ap jis filme, m pa konn si m ap ka chita pale paske ap gen lòt moun la. Si pa t ap gen lòt moun la, m te ka filme men ap vin gen lòt moun. So, m p ap ka filme pandan mwen chita m ap manje. Men lè m antre nan restoran an, m ap filme pou m montre nou nan ki restoran m prale. Epi m gade m pral yon lòt kote ankò, m pa konn si m prale, si m pa prale, m ka chanje ide. So, tout pakou m ap fè yo, si m fè yo, m ap mete yo nan videyo a. N ap wè talè, ok guys. Kounye a n ap antre la. Bebe start machin nou. So, nou pral ale. Ok? Nou pral ale kounye a, m panse n ap kite videyo a la. N ap wè nan yon lòt videyo ankò, guys. Ok? Bye!